M wè kounya chak ane son sèl zen, se oh new year new me, te gen new me vre, kwè chak ane e menm bagay la n ap fè, mache ba vyann kochon pote vè kòm fado pou n te ka rele l move vyann. Mwen m nan m pa nan okenn new year new me, se new year menm me, epi sa k pa dakò ban m baton, m a garèt jiska lafen dè tan, bann pèsekisyon mal antere kote nou ye. Epi vwazin voye ti moso soup la mwen pou m pa al di Mawu a kiyès m te wè yèswa lè l sot travay. Antoulèka bòn ane timoun. Bonswa madam kòman w ye se ti dam Dickenson nan ou te fè Esther Dras mezanmi oh. Madanm avanse kò nan kamyonèt la mwen m ka chita. Ki kote m pral avanse a wi valè plas ki gen anndan w pa ka rantre. Kòman kote w pral avanse a anndan an m wè w pa vle avanse w genlè chita sou yon bagay nan pwent lan. Ou pa salòp sa vle di e mwen k pou pran fon an pou ou. Cheri doudou, wè lè manmi rete tèt li pa dwat non prefere w avanse. Lè konsa lè w konnen w pa ka pran fon konsa lè w ap moute kamyonèt epi w achte machin ou. Non ti bouzen, se ou menm lè w t al priye vyèj mirak sodo w pa t bezwen se zanj yo k pou te di w pa foure liminasyon nan dlo pou l pa t gate ason kounya w pa kab voye m al achte machin. Epi sa m di a m fini wi, kote w konn al bay rache cheve w la fè achte machin ba ou. Ou gentan bliye devinasyon, tòchon chodyè sou bwa banbou aprè lesiv, lyann panyen nan gran lakou, si e pa t lamèsi ki te di yon mo yo te fenk kare ke ou, dat w ap bay pandjo nan Pòtoprens ou pa mache machin ou menm. M pap okipe w tande zagribay, ou pa nivo. Epi twòp pawòl anpil, manman w avanse. Lage m fi, e pa madanm nan yon moun fou.